sa, pa gen jwèt. N ap boule l, n ap boule l. Jamesy! Ale bo! Mesye, lè n ap bwè bagay sa yo menn. Lè m Ayiti, papa. Ayiti baz, m ap bwè diwal sa yo menn. Wou! Se sa ye? Sa bon. Ki dekontwole? Ay, bagay kleren yo menn. Ki dekontwole? James ale. Ou wè sa, sa se sèlvè sa. Woy, nan kisa m pran la mesye? Pa tout nèg yo ale sou mwen. Sèlvè sa. Mesye, bon nou toujou ap bwè bagay la, nou pa wè se Blue Gal li ye. Sa tout nèg yo dekontwole sou mwen mesye. Ou pa t al lekòl vre. Blue Gal wi mesye. Sèlvè sa. Men sèlvè sa. Woy! San mizèrikòd. Nèg yo dekontwole. Se mwen m ap bwè yon sèl kleren mesye. Sèlvè sa. Nèg yo sou. Mesye ou wè sa? M pa t janm wè wotè sa non. Kay sa, m pa t janm wè wotè li. Oh, on pa moun bò isit mesye. On kay ki lòt, on kay ki lòt bò a la. Ki la mesye? Oh, oh, sa gen wa. Sa gen dòk men. Yo man. Sa n ap pran la menm ou menm? N ap pran, n ap gade. E tounen ou nan baz. Ti kò ki gen la menm. Nou menm pou nou pa bwè kleren. Yo blòdè. Pou nou pa bwè kleren, sa w ap vin chache la. Yo, ou toujou gon bagay w ap fè menn, ou toujou gon bagay w ap fè menn, ou toujou mete. Yo, misye sou wi. Oh, James ale nèt wi li menm, James sou nèt wi. Pou nou pa bwè kleren. Pa bay misye ankò non. M ap di la m sou, si m te sou de boutèy kleren sa yo ki devan nou an la, m t ap di e twa boutèy. Ou pa wè men nèg yo ale nèt men. Nèg yo ale nèt, tout nèg yo sou nèt men. Pwoblèm. Wi frè. Yo man. Anben, kòm se de t genyen. Ala sa.